bonjou, bonswa, sa depan de lè ke ou pral gade ti videyo sa. E ti videyo sa ke m pote pou ou a la, se anpil moun ki toujou ap di, Joun Chal, kòman ou arive mete abòne, bouton abòne sou videyo yo? Timoun, m ap di nou sa, timoun, e se yon bagay ki trè fasil. Aplikasyon ke Joun Chal sèvi se KineMaster. Se yon aplikasyon ki konplè anpil, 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 anpil sou telefòn. Men timoun, pandan ke m ap di nou sa, gen moun ki mande m èske bouton abòne a se anndan KineMaster li ye. Non, l pa anndan KineMaster. Ou pral telechaje l sou Google, paske se sou Google ke mwen telechaje bouton abòne a pou ke m kapab vin mete l nan KineMaster. Timoun, m pral ouvri aplikasyon KineMaster. Timoun, nou pral wè kòman sa ye. E mwen pral ouvri aplikasyon KineMaster mwen la. Sa li menm sa yo se pwojè bagay videyo ke m travay deja. Timoun, bon, m pral kreye yon nouvo pwojè. M ap di w sa, lè w ap edite videyo nan KineMaster, timoun, sa vle di ou konnen fòma YouTube la se 16 pa 9 li ye. Ou konprann sa m vle di w sa, se fòma YouTube la m pran. Ou konprann sa m di nou an? Ok. Timoun, pou nou ale rapid la, sa se KineMaster a ke m ouvri la. Men, li poko gen videyo non. Kounye a, mwen pral seleksyone. Anvan ke m seleksyone, m pral di w sa li menm. Sa li menm se medya. Sa vle di, kote ke galri telefòn, depi w klike la, ou pral sou galri ki nan telefòn ou. Tout sa ke w gen, videyo, foto, tout nèt, depi w klike la, se la w prale pou chwazi videyo ke w te fè a, ke w genyen, ke w bezwen travay la. Sa li menm, m sou bò dwat la, li menm, sa li menm se odyo, ou konprann sa m vle di w la? Se odyo, sa vle di kote pou pran mizik pou mete an background nan videyo la. Sa li menm se vwa. Si tankou w ap travay yon videyo, ou bezwen tou w ap pale pou w ap esplike, ou konprann? Sa k ap pase nan videyo a, sitou pou moun k ap fè ti zen yo, k ap pran ti bout videyo sou Facebook, fè ap pase pou yo kapab ap pale, bagay sa yo pou evite pran nan copyright, ou konprann, nan dwa dotè, bagay sa yo. E avèk sa ki di konsa kouch la. Kouch sa li menm se yonn nan bagay ki gen plizyè opsyon ladann, kòman ou kapab ekri sou videyo yo, la w ap jwenn medya andedan tou, kòman ou kapab pran lòt videyo, fè montaj, ap pase sou lòt videyo, se bagay estrawòdinè. Timoun, nou pral klike nan medya la pou nou kapab, nou pral pran ti videyo ke nou bezwen travay la. Ti bout videyo ke m bezwen pran, yon ti bout videyo m ap pran tou piti pou ke mwen menm mwen kapab, ok, ban m chwazi ti bout videyo sa, m pran ti bout videyo Djèdjè Stanley la, ou konprann sa m vle di w la? Ti bout videyo Djèdjè Stanley la, m pran l. Sa vle di, sa li menm mwen prale mete bouton abòne a sou li. Ou konprann, li pa dire anpil tan, li dire 16 segond. Ou konprann, sa vle di, se yon montaj ke m ta fè, sa vle di mwen oblije al koupe videyo a, m pran 16 segond ladan l pou m kapab fè montaj ke m te vle fè lè ke m te fè videyo a sou zanmi nou Djèdjè Stanley. E ou menm tou ki pa gen Stanley Ivani, ou menm ki pa gen Stan Ivani, mwen swete nou al abòne, al abòne, al abòne ansanm avèk yo, paske moun sa yo, yo trè funny, ou konprann sa m di nou an. Moun sa yo se YouTuber k ap travay trè serye, ou konprann, se yon koup ki trè funny, ou konprann. Al ba li sipò a timoun, Stanley Ivani, al ba li sipò a, menm si misye se yon djèdjè misye ye vre, nou pa bezwen gade de sa, al ba li sipò a timoun. Ban m play li pou nou tande. M pa renmen sa w fè m nan non, m di w ranje kò pou m soti. Ok. Timoun, si an ka ou m bezwen mete yon bouton abòne la, sa vle di jan ke m te gentan esplike nou sa, medya, odyo, vwa, bagay sa. Ou wè, si m pral nan kouch la, w ap wè konbyen opsyon li ba w. Lè w al nan kouch, li ba ou 5 opsyon. Li ba ou efè, kouch, ou konprann sa m vle di w, tèks, sa se lè w bezwen ekri sou videyo a, sa se lè w bezwen ekri, bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w la. Nou prale nan medya, nan pati anlè a timoun. Lè nou klike ladann, ki kote nou prale? Bouton abòne ke m te gentan telechaje nan Google la, ke m pral pran. M gentan konn kote l ye wi. M gentan konn kote l ye, mwen pral chèche l. Ou wè tout sa yo se bouton ke m telechaje nan Google. Ou konprann timoun, sa li menm se bouton ke m telechaje pou m te kapab fè intro, bagay sa yo, ou konprann. Jiska prezan, m poko gen tan pou bagay sa, paske tan pa fasil pou mwen ditou timoun. Sa yo, tout foto sa yo, se foto travay mwen, paske se elektrisyen m ye, ou konprann, se foto travay mwen, tout la nèt. Ok timoun, wè, nan bouton abòne sa yo, m ap pran bouton, m ap pran sa. Wè, ok, wè m pran bouton abòne sa timoun. Ok. Wè, otomatikman ou klike sou li, li tou moute sou videyo a. Men ou menm, kisa ke ou pral fè? An premyèman li moute. Banm fon ti avanse l tou piti pou kapab wè ok. Sa se bouton abòne a ki parèt. Ou menm ki bezwen ki pral konnen nan ki kwen ou bezwen pou bouton abòne sa li menm li parèt sou videyo w la. Mwen menm m vle pou l parèt sou bò dwat nan videyo a. Mwen kisa m fè? M met dwèt mwen sou li, m rale l, m rale l, m ranje l konsa. Ou konprann? M ranje l konsa. Ou konprann? Ou konprann? Ban m fè yon ti, non, non, ban m fè yon ti avanse pou m wè. Ok, ti klòch la, pou m wè si ti klòch la ap parèt. Ok. Kounye a, mwen menm, mwen mete l nan kwen bò dwat la. Ban m fè yon ti desann li pi ba toujou. M ap fè yon ti desann li pi ba toujou. Ok, non. M fè yon ti mete l la konsa. Wè, kounye a la, wè, depi ou fin mete l nan pozisyon w ap mete l la, ki kote ou prale? Ban m retire opsyon sa. Wè, kounye a la, li la, konsa. Si m bezwen fè fon vè la disparèt, m prale nan Chroma key. Ou konprann ki nan KineMaster. Kisa w ap fè? W ap fè yon klik nan pwojè a, nan bouton abòne a. Ou konprann, ou fè yon klik ladan l. Lè w vin fè yon klik ladan l, li vin konsa. Sa vle di, ou prale sou bò dwat la. Sa vle di ou pral chache opsyon Chroma key. Men ni. Kounye a, depi w fè yon klik nan Chroma key, kounye a ou menm, ou aktive ti opsyon sa, ti kote ou wè ti bouton gri a ye a, depi w peze l, li aktive otomatikman, li aktive bouton fon vè la tou ale, bouton abòne a sèlman rete. Apre sa, lè w fini, ou peze ti kwochè sa la, ou konprann, pou w kapab disparèt. Lè sa, bouton abòne a gentan tonbe nòmal, nòmal. Si n ap retounen la, n ap gade, n ap gade pou n wè kòman l ye. Ann ale timoun, ann ale. M pa renmen sa w fè m nan non, m di w ranje kò w pou m soti. Tèt chaje. Nou wè? Nou wè jan l parèt? Li pa gen fon vè la. Ou konprann sa m vle di w? Sa bouton sa li tou avèk like li, ou konprann? Wè li tou avèk like li. Gen bouton s'abonner ki pa avèk, ki pa, ki vin sèlman s'abonner. Gen bouton ki vin sèlman avèk like la. Ou menm si w vle telechaje bouton s'abonner e like la ansanm, m kwè l ap mwens travay pou ou, pou lè ke w ap mete l sou videyo a, pou pa nan, pou sa ka vin rann ou gen mwens travay nan men w pou fè, dakò? Sa li menm se sa anpil moun t ap mande m mwen te pote pou nou. Epi gon bagay ki trè enpòtan timoun, m ap di nou sa, wè filigràn sa, filigràn sa ki sou bò dwat anlè tèt videyo a, sa li menm m te fè 2 videyo deja pou m te pale nou kòman nou kapab retire filigràn nan. W ap wè tout videyo ke m mete sou chanèl mwen, yonn pa gen filigràn nan. E a ki aplikasyon m sèvi? A KineMaster. Ou menm ki bezwen konnen kòman pou retire filigràn nan, m ap lage link videyo a pou ou, m ap kite link videyo a nan deskripsyon an, klike sou li, ou pral swiv. Gen 2 posiblite ke si w vle achte pwodui anndan KineMaster, si w pa vle, gen yon lòt fason ke w kapab retire li. M ap swete w al gade videyo a, m ap kite link lan pou ou. Ou menm ki t ap mande Jun Charles, kòman w fè mete bouton abòne nan videyo w yo, Jun Charles, kòman w fè? Ke m ap di w bouton abòne a, li pa nan aplikasyon KineMaster a, se telechaje l pou w ale telechaje l nan Google, ou konprann mwen, m telechaje pa m lan nan Google, sa vle di m telechaje l, lè m fini m pran l, mwen mete li sou videyo a, epi m ale nan opsyon chroma key, sa vle di otomatikman ke m aktive ti bouton an, fon vè la deja disparèt, sèlman bouton abòne a rete. Ebyen timoun mwen swete nou gade ti videyo a epi fè sa ke m di w fè a, w ap wè ke ou menm, w ap wè kòman ke pou kapab mete ti bouton abòne sou videyo pa w. Se zanmi Jhon Charles, m swete nou kenbe la, pa lage, m ap toujou pote bon ti bagay pou nou.